Bon nouvèl. Nouvèl cho, nouvèl nèf, nou sou Sof Enfo, nou ap vini avèk anpil enfòmasyon pou ou. Pa bliye, toujou rete konekte avèk nou, kèlkeswa kote ou ye, Ayiti, Repiblik Dominikèn, Chili, Sendomeng, alò, Sendomeng, Ayiti, Chili, Bahamas, kèlkeswa kote ou ye nan peyi a, nou pote nouvèl la pou ou. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè konsa. Medam e mesye, nou retounen ankò avèk detay nan kesyon aktyalite ki ap fèt nan peyi Dayiti, kote komisè Muscadin ap fè yon gwo travay nan Nip, Bob se fache li menm bò kote pa li, le fè ke li te kraze Tizo nan Nip, n ap kite w avè Bob se depi kay. Antre nan sa k te pase pandan wikenn nan. Men ban m tou di avèk eskòmòtè sa, al retande refleksyon ke m te fè a. Refleksyon m nan vini Guerrier aprè entèvansyon tout moun t ap tande Izo fè entèvansyon l sou rezo sosyal, li di nenpòt lè yo touye yon moun pou yo, yo menm y ap touye 30. Yo pral la, y ap pran bis ki pral Miragwàn etc. Mwen di Muscadin, gade bagay moun fou w lan nan fè videyo moun w ap touye kòm komisè gouvènman, gade konsekans li vin gen jodi a. Mwen di e si Izo ta mete an evidans sa l di l ap fè yo, kiyès k ap responsab? Mwen di lè w aji nan tèt cho, nan bagay foul, nan mativi, ou ka menm met pwòp fanmi w an danje, menm moun nan anviwònman w an danje. A wi, mwen k te di Izo pou te pran moun nan bis. Boss Ben li menm li reyaji sou kesyon an, li fè konnen vrèman ke Muscadin ap fè yon bon travay, li reyaji nan objektif pou l kapab kontrekare sa Bob C te di a. Medam e mesye, pa bliye nou sou Sof Info, nou pote nouvèl la pou ou an detay. Boss Ben, kòm ou menm ki pap viv nan peyi a, èske w te konnen sa ki rive a t ap rive? M konn sa. N ap pale de revo, oh èske misye se yon revòlte? Men pèp lan ta sipoze ap revòlte. Ayisyen, si Ayisyen te konn kisa yo vo, fò yo te revòlte. Yon pèp ki gen 1 an li pa ka pase Matisan, olye pou l pase, li oblije al pran ti avyon oswa l al pase nan tèt mòn. Pèp la ta sipoze revòlte. N ap pale de pakou, konpetans li. Yo, guys, kisa n deside fè? Nou kwè nan diplòm anpil. Jounen jodi a, oh, m gen diplòm. Kisa n fè a diplòm yo? Kote entèlektyèl peyi sa a? Pwòp entèlektyèl, y ap kidnape doktè, enjenyè, medsen, n pa di anyen. Men kou komisè a li menm, li deside pèp la ap aplodi l, l ap fè yon bon travay. Epi kisa? Nou kanpe ap, nou pral chache nan ti mo. E sa wi n fè Moïse Jean Charles. Paske lefètke langaj li pa fasil, li pa fluid, nou di oh misye pa konn li. M pa bezwen konn li. M ap tande prezidan fransè a k ap pale anglè, m di ki moun ki mouri? Prezidan fransè a k ap pale anglè, m menm apèn m konprann sa l ap di. Men si se Moïse Jean Charles, nou t ap rabese paske li gentan konnen ki ou janm tande Donald Trump ap pale fransè, li pa bezwen l. Men nou gen ti mantalite esklav, ti mantalite pòv pou nou sanble moun. Fò nou sanble avèk yo. Ou kwè menm atis ayisyen yo pou yo sanble moun, fò yo fè sa atis ameriken ap fè. Y ap fè l nan kò yo, y ap refè kò yo, men yo pa ka fè l nan lajan. Nou gon pwoblèm nan mindset nou. Sa pou n eseye konprann, konbyen lòt komisè Muscadin ki ta sipoze genyen? Ayisyen sipoze pran responsablite yo. Afè je wè bouch pe sa yo, pwovèb sa yo kraze bouda nou. Fò yo kòmanse di moun yo depi w wè pou w pale. Bandi an kanpe la, li pran la, li, daprè ou menm, tankou tout bandi sa yo la, si pèp ayisyen te kwè nan pale, yo t ap di kote bandi yo ye, yon ti gwoup bandi ki pran popilasyon an kenbe l konsa wi. Yo. sipoze antre nan mindset nou pou yo reset li, paske nou pa ka kòmsi nenpòt ti bagay la kounye a, n ap chache la tout ti bèt. Kounye a m wè gen youn ki di, oh, m te sibi anba komisè Muscadin. Komisè Muscadin li menm bò kote pa li, li reyaji nan mikwo moun afè Bon TV. E li di ke menm Marie Yolène Gilles, si tout fwa li ta rive nan Nip, l ap mete l anba kòd e li gen pouvwa pou sa. E li genyen anpil bagay de madanm Marie Yolène Gilles ki kapab fè li mete l anba kòd. N ap tounen, n ap tande komisè Muscadin. Se gwo gwo kidnapin li ye. Pa gen moun ni ak wè kidnape vre. Gade moun yo li pou wè. W ap wè dèyè yo dèyè y ap kriye dèyè yo. Lè yo di yo kidnape yon machin. Yon machin gason mache, li pa gen yon grenn fanm ladan l. Youn moun yo pa valiz, youn pa èg. Moun sa yo ou wè ka ki avèk ti lapli a yo la, avèk nèg sa yo, se menm ekip la yo, se menm gang nan yo. Se nèg sa yo k abitye met kagoul nan tèt yo, jodi a ki retire kagoul la, ki fè tèt yo pase pou moun Miragwàn. Ofon se pa vre. Mwen menm moun nan vil Miragwàn, mwen pa gen pèsonn moun Miragwàn ki enfòme m ke yo gen yon moun ki kidnape. Ok? Donk se kontrèman, se kontrèman avèk sa k ap di a. Enposib, pa gen bagay konsa vre. E komisè, se sa nou sot pale la, talè nan emisyon an, nou sot di sa la, nou di pa rapò avèk langaj kòporèl e ekspresyon vizaj moun yo, li difisil pou moun kapab sòti Miragwàn. Men komisè, pa rapò a sa, nou konnen w ap fè yon bèl travay e nan depatman Nip lan. Jiskaprezan, nou wè e Marie Yolène Gilles bò kote pa l, li menm li kontinye ap mande revokasyon e l ap mande pou kapab dedomaje e zo pwason, komisè. Lè konn Marie Yolène nan, se pa nan laprès pou l vin fè l. Se Miragwàn pou l vini. Se Miragwàn pou l vini, pou l vin mande revokasyon. Paske Marie Yolène pa entuchab. Mwen. Alò, medam e mesye, se la nou mete fen avèk jounal la pou jodi a. Nou ap tande nan yon lòt okazyon.